M pran lari a petèt vye moun sa m ta jwenn nèg ban m al pou li m manje menm. Ki m ta fè la menm? Si m fè zòn nan m ap jwenn yon bagay pito la pi bon. Kyèt men. Depi talè m ap tann ti dam nan la menn. Manzè genlè ap pase m nan rizib wi. Ban m rele l ankò. Kyèt m pa jwenn ti manzè non menn. Kyèt, kyèt. Sa k gen la e san kouzin fwi la. Oh, gade konbyen apèl li gentan ban mwen. Bon, m gentan al kote anvan manman m vini paske l ap sot nan travay bonè a. Ti pwoblèm m gen la wi menn, kouman w ka ede m? Ti pwoblèm wi. Monchè m gon grangou la menn, grangou a pa pou menm non nèg, e vye mont sa m gen la menn. Sa yon grangou menn, y ap sou sachèt mwen an wi menn. Monchè kouman y ap sou avè w la menn, konbyen kòb ou ka ban m pou li menn, ban m etire li douvan nou wi menn paske m grangou nèg. Konbyen w ka ban m pou li? Etire l, etire l. Pa fè m konfyans nan bò non nèg. Bonjou monchè men non. Se e je kwè pa men, e je kwè. Yo, e sitwayen m ye menn. Men gade frè m, ti kòb. Ou pa fè m konfyans ou mèt ban m gade w, mèt ban m gade l menn. Pa misye ap jwe mesye. M pa timoun non menn. Fè sa w fè a, fè sa w fè a, m grangou. M pa timoun zòn bò lakay ou yo. Kèt. Sa vle di se ka rete m byen vre wi menn. Chita non, chita non menn, chita m pral jere w menn. Kèt. Yo, eskize m m al dèyè kòb la pou m ap vini. Non, non, non. M al dèyè kòb la pou m ap vini menn. M konnen gen Bondye, m ap priye pou li yon jou m ap jwenn ak li. Gen Bondye. Salut. Salut, kòman w ye? M pa byen menm. Ou pa wè m rive yon ti tan, yon ti jan ata? Ah, m wè sa wi, men nan lè m ap rele w, ki kote w te ye menm? Telefòn nan te yon ti jan bay, te sou silans, se kounya lè m rantre nan telefòn nan, e lè sa m wè apèl la, men kounya m wè tout apèl m, tout apèl pèdi yo la. Non, pa di sa, pa di sa, ou te pase yon lòt kote. Non. Ah, pa fè sa. Ou konnen manman m sot travay, m p ap ka mize non, kounye a manman m sot travay kounya. Bon, e, ann pran konsèy mwen, ou bay anpil pwoblèm nan relasyon an wi. E pa sèl manman m non, ni papa m tou. Kisa papa w di menm? Ah, ou deja konnen granmoun toujou ap pale sou bagay. Waw, pale de sa chèn ou vrèman bèl. Ah, gen mont tou cheri. Waw! Ou te kwè mont sa, yon zanmi blan mwen te gen. Ah vre? Pou l ale voye avè m sot pran l nan ayewopò a. Waw! E kote w achte chèn nan? Bon, chèn sa koute m 5000 peso. Waw! Oh, cheri. Sa mesye gen la? Sa w gen? Cheri, ou tande sa m te di w la cheri? M te di w li pa t pou mwen. M te gentan di w li pa t pou mwen cheri.